Nou remake gen de kameraman prensipal, tankou Joma kanpe devan devan sèkèy la. L ap pi byen te ka pran. Célébrer avec nous dans un premier morceau. Pandan ke l ap mande tout moun ki nan sal la, si w pa nan pwotokòl pou w chita, silvouplè e pa mache. Bonjou legliz, mettez-vous debout, s'il vous plaît. Alléluia. Nou pral chante ansanm, chante Espérance nou se maten. Alléluia. Je ne sais pas le jour. Mezanmi, jan n ap gade sou ekran la, se bèl demwazèl sa n ap gade sou ekran, yon bèl ti demwazèl po jòn n ap gade sou ekran, se li menm lapolis arive arete nan antèman Sonsonn, zòn pa fè moun. Yo fè konnen se li menm ki konplis nan touye Sonsonn zòn pa fè moun. Koze yo anpil. Si w t ap dòmi, reveye w. E si w te chita, fè yon ti kanpe, m pral ba w nouvèl la an detay. Fanatik Plezi Enfo yo, bonjou, bonswa. Ebyen, se pandan ti dam nan vin nan antèman, li pa t ap panse yon bagay konsa t ap rive l. Ebyen, se byen domaj pou li, pandan l nan antèman, kout fil gentan fèt, lapolis mete pye nan antèman. Lè tout moun ap gade yo sezi, yo pa konn sa k pral pase, se gade yo gade lapolis mete men sou bèl demwazèl sa ki jòn tankou tomat, ke w pa t ap janm panse si yon aksyon konsa te ka pase. Ebyen, daprè tout deklarasyon anpil moun fè konnen ti dam sa se li menm ki ta lakòz Sonsonn pèdi lavi l. Ebyen, m pral fè w koute pawòl kèk moun ki t ap pale nan antèman e ki te menm vle pou lapolis ba yo ti dam nan pou yo ta fè yon fen avè l. Men l deja nan men lapolis, fòk yo pwoteje l pou yo pa ba l bra kale a. Enben, ban m envite w tande pawòl moun ki t ap pale e ki di yo te temwen lè bagay la t ap pase a. M salye nou tout, m salye tout moun k ap tande mwen la. Mesye wè medam sa, wè fanm sa, fanm sa fè m kriye menn. Fanm sa fè m kriye e manzè ase gen kran, li vin nan fineray sa. E Sonsonn pa, mesye, 28 ans d'âge. Se yon timoun menn. Manzè yon moun karyè. Yon moun ki t ap travay nan disko menn. Li ranje a mari l, li tiye misye. Kisa ki lakoz e ki fè nou di ke se demwazèl sa ki Non paske depi lakay nou, misye e manzè deplase a misye depi lakay nou. Li te fè tout pakou yo ansanm avè l. Wi, lè l rive anlè, manzè desann moto, mari l yo fè l desann moto, yo touye man, yo touye manzè. E konsa bagay yo pase, se brèf. Nou wè, nou wè, nou wè lapolis e pran demwazèl sa. Poukisa lapolis? Ebyen, ebyen, wè si yo pa pran l la, nou menm nou t ap touye l paske li touye Sonsonn, li met dlo nan zye nou. Tande, li met dlo nan zye nou. Ok. Ebyen, jan ke ou sot ap tande l la, se pa nou menm ki di l, men pito se moun ki te temwen ki fè kwè se ti dam sa ki voye Sonsonn nan peyi san chapo kote nou pap janm wè l ankò. Nou pap janm wè l sou tè sa ankò k ap travay pou timoun lari yo. Nou pap wè l ankò. On sèl bagay m ap di nou, mesye, toujou pridan nan sa n ap fè. Se pa tout moun nou wè ki bèl, ki gen bèl po, nou panse n ka kole anba y. Sitou pou nou menm k ap viv ann Ayiti. Pifò medam yo, yo p ap pa avèk yon gang. Pa bliye abòne avèk chanèl Plezi Enfo a, pataje l epi like li. Voye videyo sa bay plizyè zanmi w pou yo ka fè pridans. Antouka, m ale, babay. Se te zanmi nou Plezi Enfo.